Depatman Sekirite Nasyonal Etazini òganize yon konferans pou laprès nan Miami mèkredi pou anonse mezi y ap pran pou kwape trafik zam k ap fèt ant Etazini avèk Ayiti. Anthony Salisbury se ajan espesyal ki responsab pou envestigasyon Depatman Sekirite Nasyonal nan Miami, HSI. HSI and its colleagues HSI ak kolèg nou yo konstate yon gwo ogmantasyon nan trafik zam ilegal ant Etazini ak Ayiti. Non sèlman gen ogmantasyon nan kantite zam nou konstate, men kalib zam sa yo. Zam nou wè yo, se zam ke nou entèsepte ki te destine pou Ayiti. Pami yo gen zam sniper 50 kalib epi mitrayèt tou. Dapre ajan Salisbury, zam sa yo gen kapasite pou yo koze anpil dega. These weapons are easily capable of causing mass casualties. HSI ak kolèg nou yo nan Depatman Sekirite Nasyonal, ATF, Lapolis Miami-Dade avèk Minis Jistis Etazini òganize konferans sa a jodi a pou fè tout moun konnen n ap swiv kesyon an de pre. N ap ogmante jefò nou pou nou kwape trafik ilegal zam nan Karayib la ak Ayiti. Vernon T. Forêt, direktè operasyon Sèvis Ladwàn ak Pwoteksyon Fwontyè Etazini pou rejyon Miami ak Tampa, Florid la, bay detay sou kijan otorite ameriken yo gen entansyon kwape trafik zam nan. Nou fikse kòm priyorite enspekte tout kago ki destine pou Ayiti. N ap enspekte koli moun ekspedye pa liy ayeryèn komèsyal yo tou. Donk, ansanm ak patnè nou yo, n ap sèvi avèk tout zouti nou genyen aladispozisyon nou pou idantifye e sezi zam, pyès pou zam ak minisyon a destinasyon Karayib la e akoz ogmantasyon nou konstate a, Ayiti an patikilye. Nouvèl sa a tonbe apre plizyè semèn batay ant gang yo nan Pòtoprens ki lakoz dè milye moun oblije kouri kite kay yo e dè santèn lòt blese. Pandansetan, peyi tankou Bahamas avèk Jamayik rapòte yon ogmantasyon nan zak vyolans ki fèt ak zam lakay yo. Sandra Lemaire pou VOA Kreyòl, Washington.